Sa yo oblije fè, yo oblije fèmen pòt la sou mwen pou l mete men sou mwen frè. Bay, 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 bay! Sa k gen frè? Pwoblèm wi frè m, pwoblèm. Sa k pase w la? Yo men nou pa konn, ou konn ti mennaj mwen an men. Ti dam nwa ki ret anlè mòn nan la? Yeah, ti mennaj mwen an. Sa k pase? Ou al gwòs menn? Non, gwòs non monchè. Sa k pase? Maten an menn m leve m ay wè ti dam lan menn, men lè m rive menn m pa jwenn li la, e manman l m jwenn la. Men sa m wè manman ap fè se lave y ap lave. Men fò di te gon mayo li te bliye anndan epi parèt m parèt la li tou oblije fè m al pran l pou li o pou l lave l tou. Ou pa konnen epi manzè ap dèyè m pye pou pye menn sa yo oblije fè yo oblije fèmen pòt la sou mwen pou l mete men sou mwen frè. Sa w fè? Ah monchè m oblije pa fè l anyen monchè bon avè e pitit moun nan m ye frè. Wè ou wè mouri dèyè do Bondye. Eske ou ki te mande l? Sa m di w frè m pa di w non m di w se koz a m avè pitit moun nan m jis di w respekte moun nan menn. Wè ou nèg, y ap rayi w wi.